Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Nou pral kontinye, men avan, nou sonje byen sijè ke n ap trete se Ayiti, la brebis galeuse qui a tout gâché. Nou genyen plizyè moun ki te poze plizyè kesyon ke nou pral eseye reponn epi fè ti deba sou yo avan ke nou antre nan dezyèm pati a. E genyen kesyon, gen yon kesyon ke yon moun te poze, li te pale lè m t ap pale de opozisyon, li te di mwen ke Èske an Ayiti vrèman gen opozisyon? Sa se premye kesyon. E answit li te di m ke ki wòl yon opozisyon ta dwe genyen nan yon peyi? E twazyèm kesyon ke moun nan te poze, li te di ke antre pati politik ki gen nan peyi a oubyen antre moun k ap fè politik nan peyi a, ki gwoup moun nou ka di ki bon? Mentnan, ann reponn premye kesyon an. Premye kesyon an, première question an, ann reponn li. Moun nan te di m, li di ke, èske Ayiti gen opozisyon? M ap di ou, Ayiti gen opozisyon. Se vre ke nou mal itilize sans opozisyon an, paske nou, an Ayiti, depi nou wè opozisyon, nou wè ledmi. Opozisyon pa vle di ledmi. Non. Se pa paske lide ke nou gen an kontrè avèk lide lòt la ki vle di ke lòt la se edmi nou pou sa. Se pa paske nou pa konsevwa bagay yo menm jan avèk lòt la ki vle di sa lòt la panse a pa bon pou sa. Non, paske la vérité est subjective. Pa gen youn nan nou ki detenir yon verite ki veridik, ki au-delà de toute vérité, ditou pa. Pa gen youn nan nou ki gon fason de faire ki plis ekstraòdinè oubyen ki pi bon pase tout lòt fason ke tout moun ta ka fè, ditou pa. Se sa ki fè ke chak fwa youn nan nou gon opinyon ki kontrè a opinyon lòt la, sa pa ta dwe fè ke n konsidere lòt la kòm ènmi. Se sa notre problème. Se ke nou an Ayiti nou toujou konprann depi on moun nan opozisyon moun nan se ledmi nou. Depi moun nan pa konsevwa bagay la menm jan avèk nou, moun nan se ledmi nou. E mwen panse ke se konsa m panse m ka reponn ou zanmi m. Mentnan pou dezyèm pati a, ou te di m ke ki wòl on opozisyon ta dwe jwe anndan on peyi. Ban m di w. On opozisyon, li tankou s on polis politik. On polis politik vle di ki sa? Li la pou siveye ajisman gouvèneman an. Chak fwa gouvèneman an vle panche pou ke li pran on seri de lin ki kontrè a sa pèp la vle gouvèneman an fè, chak fwa gouvèneman an pral pran on seri de desizyon ki ka lage peyi a nan katchouboumbe, ki kapab gen dè enpak ki negatif, enpak ki negatif sou peyi a, opozisyon an la pou raple gouvèneman an a lòd, pou di non, pèp la te vote w, yo pa t vote w pou ke nou vin fè sa n ap fè la a. Pèp la te vote nou, se pou nou bay sèvis, nou dwe bay sèvis. Men se pa sa opozisyon yo fè an Ayiti. Nèg ki nan opozisyon an Ayiti, se afè pa yo y ap regle, se pa afè pèp y ap regle. Ou wè on moman nèg yo nan lari, si se pa boujwa ki ba yo kòb, se lòt peyi oubyen lòt moun ki vle destabilize pouvwa an plas la ki ba yo kòb. Mentnan, kan pouvwa an plas la fon dil avèk yo, yo ba yo on kòb oubyen yo ba yo kèk ministè, tout bagay frèt. Apre yon ti tan ankò, on kòb tonbe, moun nan lari. Paske an Ayiti, moun pa fè manifestasyon vre pou pote chanjman. Moun pa fè manifestasyon vre paske gon nesesite, paske gon pwoblèm yo vle rezoud. Nèg yo fè manifestasyon jis pou fè plezi a on sektè, paske sektè a bay lajan, paske sektè a vle on bagay fèt nan avantaj li. Epi nèg yo fè manifestasyon pou sa. Ban m di nou on bagay. Nèg yo sot soti la, yo bloke on peyi pandan plis ke 2 mwa. Poukisa yo bloke peyi a pandan plis ke 2 mwa? Paske gon gwoup boujwa ki pa dakò avèk on seri de desizyon on gouvènman pran, epi yo lage kòb bay nèg yo, nèg yo jwenn kòb nan men yo, epi nèg tonbe fè manifestasyon, atis tonbe nan fè manifestasyon, e komedyen tonbe nan fè manifestasyon, pastè tonbe nan fè manifestasyon, prèt tonbe nan fè manifestasyon, tout moun tonbe nan fè manifestasyon. Mentnan, le fèt ke nèg yo genyen lajan k ap woule, eben, moun tonbe fè manifestasyon. Mentnan, sa k vin pase, si prezidan nou gen jodi a pa t gen kouraj pou te pale, pou te di kèk verite, pou pèp la te konnen yon seri de choz, jodi a la, nèg ki t ap mache fè manifestasyon, ki t ap bloke peyi a, nou pa t ap janm konnen pou ki rezon nèg yo t ap bloke peyi a konsa. Se paske prezidan an li menm kanmenm li te gon kouraj ki fè ke li te di de choz ke l pa ta dwe menm di. Gon seri de sekrè deta ke misye mete deyò ki fè ke jodi a nou ka konnen kèk ti bagay, yon enfim pati nan sa k ap pase anndan peyi a. Mentnan, m pa di sa on fason pou m montre ke prezidan an gen rezon, ke lòt moun an tò, ditou pa. Tout nèg ki ap travay kontrè a sa pèp la te vote yo pou yo te fè, moun sa yo se pa moun ke nou dwe apiye. Men tout moun k ap travay, k ap fè efò pou bay rezilta, si pèp la te vote yo pou ke yo bay rezilta pou sa pèp la te vote yo a, yo deside fè l, moun sa yo se moun nou dwe apiye. Mentnan, twazyèm kesyon ou te poze, apre ou te fin pale m de kisa e kòman yon opozisyon ta dwe reyaji anndan yon peyi, ou te pale m de pati politik yo, kiyès nan yo ki bon, kiyès nan yo ki pa bon. M ap di w sa, sou latè, nan tout peyi ki gen nan mond lan, pa janm gen yon pati politik ki bon, pa janm gen youn ki pa bon. E se youn nan pwoblèm yo, se youn nan fason nèg yo itilize pou divize nou. Yo fè nou kwè ke pwoblèm peyi a se Lavalas. Yo fè nou kwè ke pwoblèm peyi a se Tèt Kale. Yo fè nou kwè ke pwoblèm peyi a se Tonton Makout. Men pwoblèm peyi a pa t janm Lavalas. Pwoblèm peyi a pa t janm Tèt Kale. Pwoblèm peyi a pa t janm Tonton Makout. Paske kiyès ki nan Lavalas? Kiyès ki nan Tonton Makout? Kiyès ki nan Tèt Kale? Se nou! Pwoblèm peyi a se nou. Paske ki moun ki nan pati politik yo? Se nou. Kiyès ki kreye pati politik yo? Se nou. Ou pa ka di m konsa ke pwoblèm yon peyi se yon pati politik. Paske ki moun ki nan pati politik yo? Se nou. Sa vle di pwoblèm peyi a se nou. Se pa ni Lavalas, se pa ni Tèt Kale, se pa ni Tonton Makout, men se nou. Mentnan, pwoblèm ki vin genyen, le fèt ke an politik, nou toujou gen pwopagann, toujou gen de nèg k ap voye moute di ke se lòt pati a k pa bon, ke se yo ki bon, sitou nan eleksyon, pou fè moun kwè ke se yo ki gen bon jan plan pou devlope peyi a, se yo ki gen bon jan estrateji pou fè peyi a avanse. Sa vin mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou menm nou pran nan pale anpil, nou pran nan may, nou pran nan estrateji, nou pran nan bèl pawòl ke nèg ap vin di nou, epi nou vin panse se lòt ki pwoblèm nan. Pa egzanp, gon pwoblèm ensekirite ki blayi nan peyi a. Ou tande gen nèg k ap di w konsa ke se gouvènman an ki lakoz, ou tande gen nèg k ap di w se opozisyon an ki lakoz. Men, si gouvènman an, opozisyon an te vle rezoud pwoblèm ensekirite sa, nou panse ke yon ti gwoup nèg, yon ti gwoup sanzave ki nan yon ti bout kwen, ki nan yon ti zòn k ap simen laterè, nou panse ke pandan tout tan sa, mesye sa yo a te ka kenbe toujou? Se paske ni opozisyon, se paske ni gouvènman, yo pa genyen vre yon detèminasyon pou rezoud pwoblèm nan. Si yo te vle rezoud pwoblèm nan, yo t ap rezoud li. Yo t ap tèlman rezoud li byen, tout moun t ap sezi wè kòman yo rezoud li. Se paske nèg yo gen enterè nan sa k ap fèt la. Yo gen enterè nan peyi a k ap destabilize. Yo gen enterè nan ensekirite ki gen nan peyi a. De ce fait, yo pa vle rezoud li. Paske m pa ka konprann kòman on nèg ta ka fè di m konsa ke, kòman on nèg ta ka fè di m pou on ti gwoup nèg ki se on pakèt ti malere, ki pa gen kenn mwayen, bon gen nèg ki bandi, menm on bon soulye yo pa ka achte met nan pye yo, kote bandi sa yo t ap jwenn lajan pou y achte gwo galil? Kote bandi sa yo t ap jwenn lajan pou y achte gwo wouzi? Kote bandi sa yo t ap jwenn lajan pou yo achte gwo M1? Kote yo t ap jwenn kòb? Gon seri de zam mesye sa yo genyen, sèl grenn katouch ki nan zam sa yo ap koute konbyen mil? Men kote yo t ap jwenn kòb pou y achte yo? Mentnan nou vin, apati de sa nou vin fon analiz, nou vin wè ke gen yon seri de men ke nou pa t menm espere, ke nou pa menm panse, ki tranpe nan dosye ensekirite an Ayiti. E sa li menm li pa yon sekrè pou, li pa yon sekrè pou tout moun paske nou ka wè l. Paske si nèg ki bandi a pa menm ka ba tèt li manje. Bon, n ap gade bandi yo kote yo rete. Nou pa toujou wè se nan ti zòn kote moun pa ka manje, moun pa ka bwè, kote ki gen yon pakèt povrete nan ti bidonvil yo, se la toujou gen bandi. Sa k fè sa? Se paske se moun sa yo a ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki nan difikilte, ke mesye sa yo ap ka toujou itilize yo, ba yo 25 goud, ba yo nenpòt ti kòb pou al fè manifestasyon, pou al fè gagòt pou yo. Enben, se sa ki fè ke sistèm bidonvilizasyon, se sa ki fè ke povrete, mizè p ap janm fin nan peyi a. Paske nèg yo, yo menm, yo itilize mizè, povrete nan peyi a menm pou fè politik. Se avèk sa yo fè politik. E jou pwoblèm grangou, pwoblèm mizè fin nan peyi a, kisa yo pral jwenn pou yo fè politik? Se sa le pwoblèm. Paske pafwa nou pa janm panse a bagay yo konsa. Men reyalite a li la devan zye nou, nou pa janm vle eseye analize bagay yo pou nou wè. Pou nou wè vrè sans bagay yo. Pa egzanp, tou dènyèman, te gen yon zafè kidnapin ki te cho cho nan peyi a. Apre kèk semèn, ou pa tande kote kidnapin pase. Si pa t gon men, Si pa t gon men dèyè tout bagay sa yo, comment se fait-il chak semèn ou tande gon estrateji, chak semèn ou tande gon pwoblèm, chak semèn ou tande gon nouvo fòm de estrateji ke nèg yo itilize pou destabilize yon peyi? Jodi a, se yon bagay ki tris lè m ap gade jodi a yon seri de polisye ki mete ki kagoule, ki mete kagoul, epi k ap simen laterè anndan yon peyi. Epi nèg sa yo pa wont pou y ap di ke yo se polisye. Pandan ke, mesye, si n ap fè analiz, mesye, nou pa bezwen yon pati politik, mesye. Nou pa bezwen kòmsi te pou pouvwa oubyen nou te bezwen kont pouvwa. Se Ayisyen n ye, mesye. Si n ka fè analiz, lè n ap destabilize peyi a konsa, lè lòt nasyon yo ap gade nou, pou y ap wè jan ke nou enbesil, pou y ap wè jan ke nou egare, pou menm nou menm nan, n ap kraze pwòp peyi nou. Menm nou menm nan nou lakòz ke timoun ap mouri grangou, menm nou menm nan nou lakòz ke moun ap mouri paske lopital pa ka ouvè pou yo jwenn sèvis. Menm nou menm nan n ap boule lekòl, pandan ke nou di nou bezwen edikasyon, nou bezwen sistèm edikasyon ki nòmal. Kòman nou ta kab fè bezwen sistèm edikasyon ki nòmal pandan ke ti lekòl ke nou gen yo ki pa menm fin bon, nou n ap brize yo, n ap kraze yo, n ap boule yo met sou l ankò? Imajine w, ane sa a, peyi Dayiti pase yon ane kote ke m pa menm kwè timoun yo fè yon bon yon mwa lekòl. Ou pral gade, timoun ki te gen pou te travèse yon ane inivèsitè, yo pèdi l. Timoun ki te nan yon klas pou ale nan yon lòt klas, yo pèdi ane a. Men èske sa, mesye, nou k ap ri? Èske sa nou ka pran plezi ladan? Si n pran plezi ladan, mesye, nou pa moun. Si n pran plezi ladan, nou se yon bann fyèl pete, nou se yon bann manman, paske fòk nou ka konprann ke reyalite, fòk nou ka wè ke, mesye, se pa tèt nou sèlman pou n wè. Gon pakèt pèp, gon pakèt moun k ap soufri, gon pakèt moun kòmsi ki bezwen, se lekòl la yo gen sèlman kòm mwayen pou yo vin yon bagay. Enben, m konn poukisa nèg yo ap fè sa. Paske lontan, se lekòl la, pitit sòyèt la te konn itilize pou soti anba nan echèl la pou monte. Enben, si yo bloke lekòl, pitit sòyèt la p ap janm gen posiblite pou anyen nan peyi ankò. Paske nèg yo menm, sa yo bezwen fè, se enpeche ke pitit sòyèt la, moun ki soti anba yo, rive monte nan pi wo nan echèl sosyal la. Otan de fwa yo ka fè tout estrateji pou ke yo enpeche pitit sòyèt la avanse, y ap fè l. E jodi a, ou wè, estrateji nèg yo se enpeche lekòl, enpeche inivèsite fonksyone, pou pèmèt aske pou wè kòman ou ta kab redui lòm ayisyen. Men m panse, si nou ase entelijan, n ap konprann ke chak fwa n ap destabilize peyi a, se pwòp tèt pa nou n ap destabilize. Mwen, m ap di nou sa, mesye, mwen panse ke tout moun ki entelijan aji tankou moun ki entelijan. Moun ki enbesil aji tankou moun ki enbesil. On nèg ou pa bezwen di m ke w t al lekòl, ou pa bezwen di m ke w te fè dèzane nan inivèsite, gen bagay lè w ap fè yo, gen jan w ap konpòte nan lari a, nenpòt moun ki wè w wè se yon gwo enbesil. Paske yonn nan pwoblèm ki gen jodi a, nou pa ka fè diferans antre lentelijans despri avèk on moun ki te chita, ki t al bat on pakè nan yon inivèsite oubyen nan yon lekòl. Pase nan yon inivèsite, pase nan yon lekòl pa vle di ke ou entelijan pou sa, mèt. Entelijans lan se on moun ki konnen nan tout desizyon, nan tout sitiyasyon, li fè bon chwa. Li fè bòn aksyon an. Mesye, on nèg ki entelijan, avèk pwòp men l, l ap destabilize pwòp peyi l. On nèg ki entelijan, avèk pwòp men l, l ap tiye pwòp frè l. On nèg ki entelijan, avèk pwòp men l, l ap enpeche menm tèt li manje ankò. Epi w ap di w entelijan, monchè. Enben, mesye, kisa entelijans lan ye, mesye? Men kòm nou Ayisyen, nou abitye jwe avèk mo yo, nou renmen fè jeu de mots, nou abitye jwe avèk mo anpil, nou ka toujou fè sa. Nou ka toujou ap jwe avèk mo yo epi n panse ke n ap fè yon bagay serye. Mwen panse ke, zanmi m, pou m reponn ou, se ke nan yon peyi, frè m, se chak grenn pati politik, se chak grenn moun ki nan chak pati politik ki mete tèt ansanm pou devlope peyi a. E nan kenn peyi nan mond lan, pa janm gon pati politik ki bon, pa janm gon lòt ki pa bon. Paske tout pati politik yo, lè pou yo chita, pou yo antann yo, pou yo fè yon konplo kont pèp la, yo fè l. Paske lè nèg yo ap goumen antre yo, y ap kraze kò yo, lè gon dil ki gen pou fèt, pou chak nèg jwenn yon pòs, yo bliye si te gon pèp. Epi, chak nèg pran pòs yo, yo fin ak tout bagay. Sa vle di ke yonn nan bagay pou n konprann, konba k ap fèt la, se pa yon konba pèp la. Se nèg k ap goumen pou enterè yo, se nèg ki wè enterè yo menase. Paske jodi a, fò n konnen ke gon mafya ann Ayiti. Mafya sa p ap janm kite ke yo pèdi kontwòl ekonomi peyi a, ni kontwòl politik peyi a. Si se tout peyi a pou yo redui an sann, pou yo toujou gen kontwòl tout sa k ap pase anndan peyi a, ap toujou gen. Men pwoblèm ke n gen, nou pa enterese a bagay sa yo. Nou just bezwen vi nou meyè, nou just bezwen ke nou ka manje byen, nou ka bwè byen, epi n panse se yon moun k ap pote manje byen, bwè byen an pou nou. Nou pa vle enplike nan chanjman peyi a. E se sa l pwoblèm. Men m ap di nou, gon jou n a konprann ke tout tan nou te pase n ap fè grimas yo, se tèt nou nou t ap fin avè l, paske peyi a se pou nou.